What up, gang? Yo, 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 sa k ap fèt, sa k ap fèt? Jacques and Call the family, man. You already know. Sa k gen menm, sa k ap bay. Today is a sad day, man. Move tan jodi a, man. Gon nouvèl, li pa fèk sòti, non, depi le 26. Nou pa an reta toujou, non? Kèlke jou, ka di yon semèn, Leta New York nan Brooklyn arive arete Chèf G ankò. Oh. Chèf G, man. Nou konnen ki pa gen twò lontan ki sòti nan prizon. Li ka gen yon 9 mwa. Yo, that's my son, man. Yeah, misye gon vibe anraje, man. Nan New York la, misye rèd avè Sleepy Hallow tou. Yo arete Sleepy Hallow, man. Se tout les deux? Oh, bon zanmi nèg yo ye. Sleepy Hallow, man. Yo arete Sleepy Hallow, wi. Jwè sa fèt gon hit, wi, man. Avèk Daochi, yon bagay konsa. Ou konnen baz nèg. Really? Yeah, avèk, oh, We gotta get back. Fò nou vin, yeah. Yeah, yon ti bagay trè relax, man. Ou konn nèg yo bon patnè, nèg yo t al lekòl, Chèf G. Ou sonje nou te fè emisyon de sa, misye t ap, ou konprann? Yo poko kondane Sleepy Hallow, yo poko ba l anyen, yo poko ba l lè. But Chèf G li menm, yo gentan kondane l pou 5 an prizon. Bon, yo pa kondane l pou 5 an prizon, non. Federal t ap chache pou yo ba l 20 an prizon. Kounye a la, nan pale, nan pale, nan pale, yo di yo, n ap ba w 5 an, pran l oubyen w ap pran 20 an. Lè yo di w sa, sa vle di, si w al diskite ka a lajistis, ou pèdi, w ap pran 20 an. Oubyen, ou dakò pou 5 an, n ap just, ou konprann? Yeah, yeah. Pase sa t pase, ou p ap kite nou gaspiye kòb nou al lajistis, avoka e tou sa. Nou ba w 5 an. Men si w pa vle. 5 an tou menm, se pa fon bon ti tan chita. Sa s on kado yo bay nèg la, menn. Yeah, kado devan 20 an, but malgre sa. Devan 20 an, 5 an, menn, li p ap fè 5 an. Petèt li ka fè yon, bon, li gen dwa fè 4 an. Good behavior, man, depi l konpòte l, man. Ou konprann? Yeah, n ap priye Bondye pou sa, man. Se yon bèl grenn jwè. E drill li fè. Yeah, drill, yeah. Misye fè l byen tou. Misye fè l byen, misye fè l byen. Sleepy Hallow, n ap kenbe fanatik yo pou nou konnen konbyen tan y ap bay Sleepy Hallow. Men yo pran nèg yo le 26 mas. Epi misye tou dakò, l di l koupab. Kisa yo akize Chèf G? Yo akize ke misye nan gang aktivite. Yo di ke misye menm itilize kòb l ap fè nan rap mizik yo pou l falisite gang ni. Sa vle di l ap peye nèg yo pou l al met kòb sou tèt nèg, al fè tèt misye. Nèg sa yo anraje, man. Gade kisa nèg la met tèt li. Yo, nèg yo pran drill la pou real life, pou bagay tout bon. Pou bagay tout bon, nèg sa yo pa vle pale manti, man. Men nèg la di l ap fè tèt ou, l ap fè tèt ou tout bon. Tout bon, man. So nèg la vle sa l ap rap la, man, pou l sòti tout bon, man. Ah, ou la, man. Nèg la vle moutre ke l gangster, man. Gangster, man. So, yon nèg ki fèk lage prizon, sonje Trump te pase yon bill jiska ke l te rive a sipòte Trump. Yeah, yeah, yeah. E yon nèg ki sove anpil tan nan prizon, man. Yo lage l misye, man. E lè sa l te sòti mizik Everything Leak la. Yeah, misye te sòti anpil bèl mizik la. Yeah, apre sa l sòti album, so. Ou konn sa k frape m nan sitiyasyon sa a, man? Lè misye sòti, man, misye ap tonbe. Lè yo voye w al chita, w al pake yon kote pou 5 an, gon lòt ti jwèt t ap chofe ban, man. Evidaman, e de seri mizik jèn yo ap fè a la tou, l pa dire tou. Se yon bagay, se pou yon vibe. Ou gen dwa, ou wè gen de atis, man, yo di yo gon mizik lontan nan studio, apre sa pou yon tan, y al chanje l, y al chanje kèk ti bagay ladan, paske l pa nan jenerasyon sa la, man. Apre 5 an, man, ap gon, ap, yeah, yeah, so, ou fin fò, man. Ah, monchè, m nan menm Jack ti pou konn sa. Monchè, w ap pale gwo dosye la, sa vle di ke, man, pou misye ta kenbe la, patnè. M pral ba w egzanp nan sa w di a la. Paske w pran m pa sipriz, men m pral ba w egzanp. Èske w konn Bobby Shmurda? Yon Jamayiken, men misye soti Flatbush nan lèl ayisyen yo ankò. Ok, yeah, yeah, yeah. Yo, misye te lit, man. Misye te fè hot, da, da. Yo, misye te hot, bout vibe. E misye t ap mennen. Nan menm bagay Chèf G a. Yo pran misye nan bagay gang, afilyasyon de gang, kote nèg yo ap fè zak, y ap voye nèg sa fè kou, al voye fè kou. Wi, epi son an dèyè l al met tèt li nan pwoblèm. Yo pake misye pou 7 an, l soti la. Se yon nèg, yo ap estime si misye pa t al nan prizon, se yonn nan pi gwo krapèt t ap sou lèl la. Lè misye sot nan prizon, misye gen yon gwo katalòg. Lè m di katalòg la, li fè tout tan l nan prizon, l pa rap game nan. Rekonèt sa. Yeah, evidaman, evidaman. Li fè tounen, li fè ti kòb li, men se pou nèg ou tande, ou ton nèg ou tande malman, man. Ou ka di prizon kraze, paske jan ou sot di talè a, man, w al chache, depi w al nan al chache pwoblèm, man, w ap jwenn pwoblèm, man. Sa vle di ke pa gen okenn bagay ki pral pèmèt ou te ka di nèg sa pral mennen ankò, man, paske tan w te gen e te tou pwofite l fè l byen epi jiskaske w antre tèt pa w. Istwa Bobby Shmurda se yon bèl istwa, man. Yo pran tout baz misye t ap fè mizik avè l, pa vre? Misye menm kòm paske li t ap mennen kòm gwo atis, m kwè yo t ap ba l yon afè de 5 an oubyen 7 an. Men nèg baz li yo, yo ta pral bay nèg sa anpil tan, kankou 20 tan, 15 an, misye di non. Ban m menm tan a nèg yo pou nou ka soti menm lè. Menm lè. Endistri yo pote misye sou tèt. Sou tèt, evidaman, yeah, yeah. Sa se yon bèl bagay. Oh, evidaman. Ou pa jwenn sa fasil. Sa difisil, monchè. Ou wè nèg yo kòmanse nan lage nan ti bagay sa kounya. Ah, monchè, nèg yo Pa bezwen di w, man. Gwo gangster ap snitch, monchè. Yeah. Misye vin la, e sou beki l ye. L ap fè ti kòb li, fè ti bagay, ti bagay. Non, monchè, but si misye te rete sou mache a, li pa t nan tout rastay sa yo, monchè, ou konprann? On nèg la, men. Tankou Chef G, men. Li pral vrèman difisil pou misye, paske misye gen ti rekò, wi, but li pa pral gen ase menm jan avèk nèg sa ki yon mizik ki prèske fè yon milya. Sa vle di yon mizik jenerasyon jenerasyon ap tande. Yeah, ou byen di. Li pa menm jan ak Chef G, Chef G gen ti bagay, wi, but li pa pral kenbe l ase, men, pou ta di lè l sòti l ap kenbe avèk mizik sa pou l al fè ti view, fè ti kòb li, men. Ou byen di, paske Chef G gentan pran prizon deja. M kwè l te fè yon 5 an prizon deja. Kounya l pral pran petèt yon lòt 4 an oubyen 3 an, met 8. Yeah, misye te pran bon ti kou prizon, wi, men. Non, li pa t fè 5 an. An 2021, non, 2022, yon bagay konsa. Li te ka, li te pran 3, 2 zan ou 3 zan. Donk sa fè prèske 10 an prizon la. E kilti rap la se yon bagay trèt. Depi w pa la, yo bliye w. E pa sèl sa, lè l tounen, yo pral di, oh, gad nèg sa, man, you old, nigga. Ti granmoun sa ap vin di, yeah, I know, huh? Wi. I ain't trying to hear that. Ba, nou gentan gon lòt jwè nan lèl la la, man. On ti piti k ap di bang bang li ki li. E misye nou feel, man. Alèz, alèz, alèz. So, shout out to Chef G. Anvan n fini tou, n ka di rapè yo la tou, men tankou antre nan prizon, fè pil tan sa yo. La majorite ladan yo, e sa k kraze dèyè yo tou, men. Nou ka wè nèg la ale, apre sa lè l sòti, men. L ap difisil. Fòk misye, fòk moun sa, men, fòk li ta gon. M pa konprann non. L ap difisil pou nèg la tounen, men. On ti feature ki gen bon lyrics, bon bagay, ka di lè l vini, l ap met bagay nan men moun. Ou konn sa k pase? Nèg sa yo p ap ka kanpe bò kote w konsa. Paske nèg sa yo pa mèt tèt yo. Wi, wi, evidaman. Label la pral di, ah non, man. Yeah, misye, nou pral, misye gang, gang li ki li ye, pa pral mete w nan pwoblèm la, man. Pwoblèm, man. Paske lè men, atis la tonbe nan pwoblèm la, li pa bon pou lajan, lajan a pwoblèm pa melanje. Gen pil nèg ki ta vle kanpe bò kot Babish, man. Yeah, evidaman, yeah, yeah. Misye son bon rezime nèg la gen. On bèl istwa, man. Yeah, yeah. Poukisa w pa kanpe bò kote l? Dayè, se sa nèg yo ap preche, se gangster. Kisa k ka pi gangster ke misye? Hein? On nèg ki t ap gang gang, yo voye l nan prizon a Bazi, yo di y ap lage l, li di non, kenbe l fò, li menm a Bazi pran menm lè l pa prale kite baz li. Hein? Se pa nenpòt bagay non, man. Ki nèg k ap fè sa pou ou, man? Pa gen nèg k ap fè bagay sa, man. So, Chef G, man, sa vrèman, ou konprann? Yeah, sa. Jèn Ayisyen, man. Ayisyen misye tou, wi. Yeah, wi, wi, yeah, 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 yeah. Misye se Trinidad avèk Trinidad avèk, yeah, yeah, yeah. Bèl vibe, man. Yeah, so, antouka, man, Chef G, hold your head up, man. You know what I'm saying? So, n ap priye tou, e gon bagay afè de bon konpòteman tou, apre sa tou, si l gen kèk ti demach k ap regle, petèt li ka pran on, jan w sot di, on 3 zan, yeah, on 4 an, sipoze ye, ou konprann, yo pral ba l ti tan l, ti bagay li. Yeah, yeah, yeah. Si l pa al nan gang gang anndan. M pa konnen si. Paske anndan an, nèg yo pral try ou, men. Nèg yo ap pull up sou ou, yo pral wè si w gangster vre. Ah, wi, nèg la pral fè w fè plis tan nan prizon, wi, men. Ou pap ka kanpe gad nèg la nan je konsa, non, men. Fò w fout li yon wozèt. Bon, sa m ap di w, Ou konn sa wozèt? Ah, wè, gade, wè. Fò w ba nèg yo wozèt pou moutre l gangster. Alèz, alèz. Sa e plis, sa pral ajoute sou tan w lan, men. Sou tan w lan, men. So, m pa konnen si misye te kapab, mwen, sa m ap priye pou misye, si l te ka pase menm jan avèk Young Boy tou, so. Pandan l nan prizon, si l te gentan gen kèk playlist chita la deja, pandan l nan prizon, chak on 6 mwa oubyen on 3 mwa, lage on ti bagay, si l kapab lage on ti EP tou. But si l te gen sa osi, te kenbe on vibe sou mache a. Petèt tou l ap fè ti bagay pandan l anndan, epi tou si l te gentan siyen kèk nèg tou, l ap gen on ti bagay, li p ap fin tonbe nèt. But nou priye pou sa. So nou konnen gen on pakèt fanatik Chef G la tou, so kite anpil kòmantè, pataje videyo a, epi priye, mete kè pou Chef G. So, free Chef G, epi nou konn sa l ye deja. Pa ka di free nèg la. Shout out sou Chef G, man. Nou pa ka tann. Misye te vrèman talented, li t ap bay vibe. Yeah, misye t ap bay bon vibe deyò a, man. So, kite kòmantè, pataje videyo a, like videyo a, swiv nou sou Instagram, TikTok, Yon Jack TV, epi nou konn sa l ye deja. Yeah, you already know it's the gang.